E karma gon jan l fonksyone. E pa gen nou youn la, nou mèt sote ponpe, n pale, n joure, ki ka fè karma pa fè travay li. Paske mwen menm, mwen konn sa m sibi mwen menm avèk kanaval madan Bèto sa. Mwen konn sa fanmi m sibi e m konn sa pitit mwen sibi. Ok, pa twò lwen de samdi pase, m al chèche pitit fi m nan yon fèt prive ki gen 9 an, ki pral gen 10 an jodi a. Li monte machin nan, l ap kriye. Ok, lè l monte machin nan, l ap kriye, m di l poukisa l ap kriye, li di m se paske tout timoun anndan fèt la t ap chante yon mizik ke yo t ap jwe, yo di se de manman m y ap pale, y ap rele manman m bouzin. Ok, timoun nan monte machin nan, l ap kriye, m pa gen mo pou m konsole l. Pral gen zen nan vil la. Kay Ti Bèto, kiyès ou ye? Pouki yo kont pouvwa w? Yo manyen madan Bèto. Yo manyen madan Bèto. Nouvèl la nan tout lari. Yo manyen madan Bèto. Woy, kiyès ki fè sa? Jojo, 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 Jojo. E kòm.